Hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou konnen ke chak samdi, depi li fè 8 è PM, se toujou avèk yon plezi pou nou rantre lakay ou avèk yon nouvo show. Jodi a, nou genyen pou nou fè entèvyou ansanm avèk yon trapper, m panse anpil nan nou konnen l sou non AJ. N ap fè yon deplasman jodi a pou n al lakay li, pou n al fè yon entèvyou ansanm avè l. Nou menm nan mond lèzar, kijan nou fè bagay nou? Nou toujou fè w viv youn nan èv atis la, se sa k fè ke n ap fè w viv yon mizik atis la atravè yon videyo, enjoy nou! Ey, l pwononse menm jan, l pa ekri menm jan, poutan e pa menm nan. Ey, yon baby zuzu, yon baby Dora, ou deja wè e pa menm nan. Ey, ajan sou lajan, lajan sou ajan, pandan se pa menm nan. Ey, chak jou nan street, fimen bon weed, pandan l nan pla menm nan. Ey, l pwononse menm jan, l pa ekri menm jan, poutan e pa menm nan. Ey, yon baby zuzu, yon baby Dora, ou deja wè e pa menm nan. Ey, ajan sou lajan, lajan sou ajan, pandan se pa menm nan. Ey, chak jou nan street, fimen bon weed, pandan l nan pla menm nan. Sa k konn gou bouch ka konfonn kanèl a pwav, ou kay diplomatik, gade do a pwa. Konpa sa mande bann machas tou dwa pwa. E pa menm pye plant ou mache a pla. Pwononse menm jan, an ka anemi nou bezwen fè. Si gen chan pa mete vè, pou beat lan sèvi sòl, men nan ka sa nou mete fè. Pou beat lan sèvi sòl, men nan ka sa nou mete fè. Ipolit pa souri a ki kè w ap banm bil. Deja men e pa menm lan. Sous motivasyon piti mande rete trankil. Desten w nan pla men w nan. On fòm an enjenyè e pa menm plan. On pousi pa gangstè e pa menm kran. Lè w panse m p ap vini se lonbraj mwen. Pa bezwen pè e pa menm nan. Hello, se jan nou te pwomèt li a, nou te di konsa ke n ap fè yon deplasman pou n al lakay envite nou, kounya la nou nan wout pou n al lakay envite nou. Men avan tou, n ap pran youn nan fanmi l oubyen zanmi l kèlkonk pou pale enpe de li, ok, ann ale? Ey, l pwononse menm jan, l pa ekri menm jan, poutan e pa menm nan. Ey, yon baby zuzu, yon baby Dora, ou deja wè e pa menm nan. Ey, ajan sou lajan, lajan sou ajan, pandan se pa menm nan. Ey, chak jou nan street, fimen bon weed, pandan l nan pla menm nan. Nou rive kounya bò kote e m pa konnen. Bonsoir. Non m Chidou chérie. Non se Young Chidou. Non, tankou m pa konnen si se fanmi oubyen zanmi, e sa k fè m di sa. Zanmi m, zanmi m. Zanmi? Wi. Le nom se? Young Chidou. Young Chedwo. Young Chedwo pral pale nou enpe de Adjey. Wi, Adjey sonnen li gen 11 an amitye avè m, sa vle di li konn tout defo m. Li konn tout defo m. Sèl pwoblèm misye genyen, misye kòmsi li gen gwo san, men li p ap fè sa a tout moun. Sa vle di fò w anmède misye pou w wè gwo san misye a, aprè sa. Wi, paske pa gen moun ki pafè. Wi, aprè sa misye se yon bon nèg, tout moun, tout patnè Adje, tout zanmi Adje konn misye se yon bon nèg. Se pa paske m gen 11 an amitye a misye a, m ap vante pou misye, men misye se yon bon nèg. M vin jwenn misye ap fè mizik depi 2010. Depi 2009 misye kòmanse men. Depi 2009? Wi, depi 2009, 2008 misye kòmanse men menm e 2010 m zanmi misye, sa vle di la nou gen 11 an amitye. Ok, nou gen anpil tan nou zanmi. Nou gen anpil tan nou zanmi, nou fè yon pakèt pakou tou. Ok. Sa vle di gen de bagay misye mwen k jere yo tou. Li tankou yon frè pou ou. Li tankou yon frè pou mwen. Paske si nou gen tout tan sa nou zanmi, li vin tankou yon frè pou ou. Wi, li tankou yon frè pou mwen. Paske depi w wè m, w ap wè misye. M te panse se te frè l wi. Depi w wè misye, w ap wè m. Sa vle di depi m yon kote, ou wè m, yo toujou di kot Adje. M konnen w pa mache san Adje, sa vle di se yon nèg m live avè l, m ka di sa. Sa vle di li pa frè w de san men pou jan nou zanmi, li vin tankou yon frè pou ou. Wi, gon pakèt moun ki panse misye. Sa vle di nou toujou ansanm. Ok, mèsi, se te yon plezi. Wi, se te yon plezi. Kounya w pral mennen m kote Adje? Ok. Dakò. Ey, l pwononse menm jan, l pa ekri menm jan, poutan e pa menm nan. Ey, yon baby zuzu, yon baby Dora, ou deja wè e pa menm nan. Ey, ajan sou lajan, lajan sou ajan, pandan se pa menm nan. Ey, chak jou nan street, fimen bon weed, pandan l nan pla menm nan. Ey, l pwononse menm jan, l pa ekri menm jan, poutan e pa menm nan. Ey, yon baby zuzu, yon baby Dora, ou deja wè e pa menm nan. Ey, ajan sou lajan, lajan sou ajan, pandan se pa menm nan. Ey, chak jou nan street, fimen bon weed, pandan l nan pla menm nan. Sa k konn gou bouch ka konfonn kanèl a pwav, ou kay diplomatik, gade do a pwa. Sa menm. Young Chidou mennen l la. Li mennen nou kote w. Ah, ok. Se Young Chidou ki fè bagay sa yo. Ebyen, ann ale. Mwen lòt kote. Bagay sa yo, fòk m mare w avè l. Oh, ok. Paske e chilling m ap chilling, m wè nou pull up sou mwen. Men bon, m ap chanje l. Wi, atis la pral chanje l. Talè a la nou debake sou atis la, li sezi paske l pa t konn si m t ap parèt. E kounya nou chita menm kote ansanm avè l. Hello Adjay! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? So, talè a m byen sezi, m wè nou annik rete, nou vin kote m. Debake sou w sezi? Non, m gentan konprann, gèlè se Young Chidou k fè kou a. So, se yon plezi. Wi, se yon plezi pou mwen jodi a pou m ansanm avè nou e le monde des arts, pa vre? So, jodi a nou gen avèk nou Jones Father, nou pral pale. M kontan la. Adjay, e fanatik yo konnen w sou non sa, men kounye a la ou pral prezante w ba yo pou ba yo vrè non. Ok, ok, ok. Men m gon ti bagay lakay mwen tou wi, fò m toujou sa. Ok, bon kòm tout moun konnen men nan tout entèvyou yo m pa renmen bay laj mwen tou. Oh, sa ka rive. Ou ka ban m yon fo tou. Ok. Non an, non, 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 non. Non an jan tout moun yo konnen an, connu sous le nom Hardjay, epi tou non de famille lan ki se Guerrier Jerry. E non sa ke manman m ansanm avèk papa m te ban mwen. Epi tou non atis lan ki se Hardjay. Hardjay? Hardjay. Ok, Hardjay. Ki relijyon Hardjay? Relijyon nou just kwayan wi. Nou just kwè nan Bondye. Ou jis kwayan, ou kwè nan Bondye. Ki Bondye? Gon ti epòk m t advantis tou wi, fò m di sa. Ki advantis? On advantis modèn. M al legliz. On fi ou te wè nan legliz la? Non, fi pa ka fè m al legliz monchè. Non, m konn wè mesye yo konn wè on bèl grenn fanm la. Non men, pèsonèlman fi pa ka fè m. Sa pa ka fè w al legliz? Non. Ok. Hardjay, lè w leve le maten, kisa w fè avan? Priye, benyen, moute sou telefòn ou, al sou rezo sosyo. Kounya nou vin gen yon jenerasyon k tèlman adikte ak telefòn, premye sa m fè e telefòn mwen. Paske m toujou gen bezwen pou m gade sa k genyen sou IG, oubyen fò m verifye youn nan paj mwen yo kanmenm. Premye sa m manyen? Telefòn ou. Apre sa, si m sonje, m ap gad si manman m la oubyen pou m mande si tout moun ok. Ok. Kisa ki te motive w pou fè trap? Byen avan, ann di, moun ki te konnen, moun ki te konnen, ann di pa Hard J non, moun ki te konnen alepòk Lil J, paske m pa, m pa, m p ap fè trap pandan gen jenerasyon trap sa, paske byen avan m te konn fè rap mizik. Se pandan ke tandans trap la vin ap mache epi tou li fè jenès epi tou mwen menm tou m santi ke m ka fè l byen tou epi tou m try fè trap la men espesifikman nou pa fè sèlman trap nou fè mizik an jeneral men ou konnen se trap la ki bay ki bay Hard J plis viziblite a e sa k fè tout moun toujou di Hard J s on trapper Hard J s on trapper men moun ki konnen m depi lontan yo pa pa di Hard J s on trapper moun yo di Hard J rapè a pito men M twouve ke rap trap, Adje just ap fè mizik. Ok, fanatik yo kategorize m nan yon bò, men m ap fè mizik. Wi, wi. Lè w te fèk ap kòmanse, èske w pa t konn jwenn annwi? Lè w di annwi. Tankou èske tankou Wi, m konnen, men wi, se sa m pral mande. Non. Yo te toujou kanpe ansanm avè w? Pou m di nou, m fè primè mwen École de Sainte Trinité. Aprè ekòl kòmsi klasik tou sa, men an menm tan m te nan ekòl mizik tou. Sa vle di si papa m pran m li mete m nan mizik, fò l ta atann ak tout bagay. Oh ok ok, ebyen sa pa pwoblèm non. Wi. Sou 10, konbyen w t ap bay tèt ou? Pwen sou 10. Si w t ap bay tèt ou pwen sou 10. M ap bay tèt mwen pwen sou kisa? Sou 10 pou trap la. Oh, m fè 10 sou 10 monchè. 10 sur 10? 10, m tèlman konn fè sa m ap fè a byen, m bay tèt mwen 10. Pa menm gen nòt menm pou mwen. Ebyen, sa vle di w santi w fò anpil, anpil, anpil. E pa m santi m fò non. M fò anpil. De nature. M fò anpil. Adje m fò anpil de nature. Al mande nenpòt moun k ap tande. Oubyen nenpòt moun ki viv mwen nan studio, m fò anpil. Ok. Pase ki trapè w santi w pi fò? Ah, m p ap fè pèsonalite paske tout se konfrè m. Tout nèg fò nan kategori pa yo a. Men tout nèg konnen tou Adje fò anpil. The best. The best. Ok, m renmen sa Adje kwè nan tèt li paske si l ap fè gwo travay sa, li sipoze kwè nan tèt li. Non, m renmen travay lòt atis yo, m pa di lòt atis yo pa fò. Men mwen menm lè w pale avè m, nòmalman m reponn ou pou tèt pa m. M konnen m fò anpil. E menm sa k ap konsome yo konnen m fò anpil. Yo konnen w fò anpil. E pa gen deba, e pa yon djòlè k fèt pou sa non, pa gen deba sou sa. Tout nèg konnen Adje fò anpil. Ou mèt al mande sa k santi yo fò yo. Ok. Pou le moman la, èske w gen pwojè? Wi, m fèk sòti yon pwojè la ki se Ki Mele m, ki pwodui pa M-Mix. ke m fèk sòti dènyeman, men nou konnen pa koz kriz peyi an tou, epi tou ann di mizik la pran yon ti kou la, ok, nèg ap fè sanblan ke bagay yo ap mache, men ki pa mache vrèman. Adje lage yon mizik epi tou ki pa twò ok, sa rive tout atis, men mizik lan la, nou pran kou politik, Jovenel mouri, nou pran pakèt kou, peyi a pap fonksyone, atis pa alèz, pa gen gig, pa gen, yo, imajine w gon vakans ki sot pase, ann di pa gen fèt chanpèt, e kèk ti pwogram, ann di pifò pwogram yo al fèt. Bagay yo vire, bagay yo vire. Pifò pwogram yo al fèt lòt kote. So kounye a n ap repanse bagay yo, ann di fèt mwen ki on ti jan pwòch, tout moun konnen dabitid lè fèt mwen, m toujou sòti on mizik oubyen on videyo. M gon pwojè avèk on atis m ap travay la, m panse ki ka fè fanatik yo plezi, k ap sòti nan mwa doktòb sa a. Ok. Kounye a la m pral poze Adje yon kesyon la. Prepare w pou w ka reponn mwen. Adje, èske w se yon gason ki fidèl? M fidèl. Èske m fi... Non, talè, m pa vle kouri sou kesyon an non. Fidèl. C'est quoi le mot fidèle? Yo, m konn gen anpil, m gen anpil medam tou k ap gade emisyon sa. Ki jan w konnen mwen menm m defini fidèl mwen an? Kounye a w pral di piblik la. Wi, eben e di m pral di. E sa m pral di w wi. Fidèl la, fidèl la se lwayote m panse ke w itilize lakay ou a menm. Pou ou? Wi, pou mwen, pou mwen. Ou wè a nenpòt fi m ye a, a nenpòt fi m ye a, m pa di m pa fidèl, m pa di m pa dis. Men m just mete w klè, m just mete w nan liy pa m nan. Ou konn toujou tande moun ap di, a, atis gen anpil fanm, atis, non. Mwen menm si m avè w, si m avè w, m mete w sou liy pa w la. M di w cheri, men kijan dje pa w la viv. Men kijan dje pa w la fonksyone. La kounye a, se ou menm ki pral konnen. Yeah, se ou menm ou pral konnen, ou di, a, fonksyonman a dje sa pa bon pou mwen. Swa m pran l oubyen m pa pran l. Ok? Imajine w m fè yon videyo yon fi, ou poze m 30 mil kesyon, ou apre èske w te pran lang avè l, èske, non. Cheri a dje pa w la, gen pou l fè yon videyo avèk yon modèl ki pa madanm ni, ki pa mennaj li. Dapre tou, se yon biznis Yeah! Wi, se yon biznismenn mwen ye tou nan mizik pa m nan. M pa gen pou m peze dèyè l, m pa gen ankenn rapò. Men si w konnen w pral fè de jalouzi k banal, bagay sa yo, byen avan m tou di w men kijan adje pa w la viv, men kijan. M panse m fidèl pou tèt mwen, paske depi byen avan m avè w, m di w men kijan vi pa m nan ale. Ok. Ok Adje, ki tip de fanm ou renmen? Kòman m ka di sa? Ann di fi yo souvan. Paske w ap fè mizik oubyen w pot non atis, yo toujou panse kòmsi frekantasyon fi pa w yo se yon fi kòmsi ki anlè, ki toujou nan pòdi, non. Men espesyalman, m pa di lòt nèg yo pa frekante moun sa yo non. M frekante anpil lòt fi tou konsa tou. Men majorite fi m renmen yo, e fi ki pa menm gen rapò avèk kouch moun mwen ye a. Se swa yon fi legliz, oubyen yon moun ki pa menm renmen mizik non pli. Majorite. Pou m di sa konsa. Yon fi ki legliz? Wi. E vre? M pa di yon fi ki legliz non. M di w majorite souvan se yon fi ki legliz oubyen yon fi ki pa menm renmen mizik menm, ki pa menm nan kouch sa m ap fè a. Ok. Adje, lè w pa nan aktivite pwofesyonèl ou, ki lòt aktivite konsa w konn fè? Biznis mwen m ap jere. Ou se yon businessman? Yeah. Oh, wè, Adje pa sèlman ap fè mizik non, l ap fè biznis tou, sa vle di l ap fè kòb la tout jan. Pa vre? Kòb la ap antre tout jan. Tout jan. Tout jan, sa vle di madanm ou. Si m pa nan mizik la, m avèk patnè m yo n ap bay blag, an menm tan biznis la ap jere, nou òganize event. Ok? Nou fè sa yo sèlman. Nan Etchemay la la, ki atis ki prefere w? Onorab la. Fantom! Lè ou pale de Onorab, mwen wè Fantom. Fantom gen anpil respè vre paske li nan rap la lontan e li fè anpil travay pou li gen respè. Ane sa, kisa ki make w ane sa, ane 2021 an la? Ane sa, kisa ane sa make? Ane sa make m sou yon pakèt bagay. E paske m raple m, m raple m gon epòk, m t ap fè tout bagay yo pou kont mwen. Kòmsi m konn leve yon maten, epi tou m ap big up Young Chido tou, kòmsi ki toujou ankouraje m, kòmsi nou te konn, kijan nou te konn fè bagay yo, se a nou de nou te konn fè bagay yo. Tankou papa l ka voye kòb ba li, epi tou l mete a kòb pa m, epi tou nou di, monchè, ann al nan studio, ann fè tout bagay, m ap big up Beatlux tou, paske mwen menm, m pa t janm peye studio, paske m te toujou gen studio lakay mwen. Men dès qu'il s'agit de vidéo, tout sa tou, se nou de a ki pou mete ansanm, n ap konplete, n ap di, a, kòman nou pral jere dis, kòman nou pral jere dat. Ane sa a, ann di, m te toujou konn travay avèk Action Prodz. Men kòmsi se te sipò, kòmsi m ap fè yon pwojè, m ekri l, m di l konsa ke Jay gen tèl pwojè, èske w ka sipòte l? Swa di l ka kouvri tèl frè, tèl frè. Men ane sa make m paske m fè pati de ekip la e m panse m ka pran menm desizyon ke direktè an plas la ka pran, m gen menm dwa a. Sa make m paske m sonje lontan m te konn ap vin kote l, men kounye a m panse ke li ka pa la, m pran desizyon l ap pran. Sa make m anpil. Wi, sa ap make w. Ok, nan mizik la, mizik Babi Zuzu, Babi Dora, mwen m pa konn bagay sa yo byen. M ta renmen konnen, m ta renmen w fè yon diferans pou mwen ant Babi Zuzu avèk Babi Dora. Non, pandan w bezwen m fè yon diferans, yon lè gen yon diferans ki te fèt, m te tou pèdi yon mennaj wi. Èske w panse w ap pèdi mennaj sa w gen la aktyèlman la? Non, non, non. Ou te mete l alèz, ou te di l ki jan de adje ou ye. Non. Èske m gen mennaj la tou? M pa kwè m gen mennaj la tou. Ou pa gen mennaj? M pa konnen. Ebyen ok, èske w ap fè diferans? Ann di sig sa, Barbie Zuzu, Barbie Dora, se, ann di, mwen menm pèsonèlman m ka di se Kato G-Shade ki vin avèk, ann di G-Shade menm ki vin avèk slang sa anndan trap la ke nou sipoze bay kredi a, ke anpil moun pa bay enpòtans tou sa, oubyen swa yo di e yo k defini l, men m konnen se mesye sa yo ki vini avèk slang sa anndan trap la, ke anpil lòt trapè itilize tou an menm tan. Paske depi w di trap, se menm zanmi. Ou ka swiv anndan trap la, paske pa gen beef, tout nèg se zanmi nèg, ke nou menm tou nou itilize menm slang sa pou nou pale de medam yo. M kab di tèl bagay, m di yo, e m gon Dora ki te tcheke m yè swa. Ok, ok, Dora, kisa Dora vle di menm? An bon kreyòl la, m ta renmen konnen. Paske mizik la, mizik sa fè anpil hit. On Babi Non, Zizi, mwen on menm, Babi Dora. mwen menm, tande, tande. Mwen menm pèsonèlman, tout moun konnen de pèsonalite mwen menm moun mwen ye, m pa renmen klase moun. Ou konprann sa m ap di a? Non, m pa mande w pou klase moun non, jiskaprezan. Non, enben non, m pral di w wi. Mwen mande w pou fè diferans pou mwen. Dora, kòm se Dora nou te pale anvan, Dora, ann di se yon demwazèl ki gen aksè, l ka sòti jan l vle, li dòmi deyò, li ka vin la nan baz la avè w, nenpòt sa k ap manje a, l manje l avè w. Ok. So, li gen yon lòt mòd de vi, li pi alèz avè w nan street. Pandansetan, kòmsi pandan gen Barbie Zuzu ki fè menm reyaksyon avè l wi. Men Dora li menm la, nan lè sa la, si lè a rive l ka pa ka al lakay li, li di w cheri m ap rete. Ah ok, sa ki Barbie Dora. Mwen ba w kèk pwen sou sa. Pou Barbie Dora? Wi, m ba w kèk pwen sou Dora. Byen ke gen moun ki mal entèprete l, di-je, excuse-moi. Gen moun ki mal entèprete l, ki panse Dora se yon vye moun, oubyen se yon fanm ki pa konn. Non, Dora se yon bèl timoun tou, ki gen yon bon mòd de vi, men ki chwazi fè lari tou menm jan ansanm avè nou. Kounye a la w konn sa w ap fè la. Ou konnen w te pèdi mennaj ou premye fwa a nan eksplike. Non, non, e pa pou sa. Kounye a w ap bwose Dora. Non, enben m te di l deja nan yon entèvyou a Jeanne Douze. Se yon zuzu k vin Dora. E pou sa mennaj la te kite m. Se yon zuzu k vin Dora. On zuzu? Wi, men m redi l la pou li ankò. Se yon zuzu k vin Dora. Ok, e pou zuzu a, m pa, m poko klè. Non, enben pou zuzu a, tout moun konn lè ou di yon fi zuzu. Lè w pran medam kay men, li pa espesyalman kòmsi se yon fi k lekòl kay men non k zuzu. Eskize? De tanperaman yon fi konn tou zuzu. Ou pa zuzu? Non. Sa w ye ou menm? Ou se yon Dora oubyen yon zuzu? Oh, m se yon zuzu. Ok, poukisa w klase tèt ou kòm yon zuzu? Non, fò. Non, ah ok. Li ka dòmi deyò, m pa kapab paske. Non, èske yon moun ki dòmi deyò se yon moun ki mal pou sa? Non, non, li pa yon moun ki mal. Ah ok. Men m byen di w m pa yon Dora paske mwen pa jan de. Non, m pa yon Dora, m pa yon Dora, kòmsi. Non, m pa minimize yon Dora. Ah ok. Bon, yon Dora se yon moun li ye. Pa vre? Mwen menm, fò m di nou sa, m gen anpil lanmou pou nou Dora, m gen anpil lanmou pou nou Zuzu yo, paske mwen renmen nou anpil. Ou renmen anpil love pou Dora. Anpil pou, non, anpil, anpil love pou Dora, anpil love pou Zuzu. Pou Zuzu yo. Alò, fi an jeneral. Non, an fi an jeneral. Yon moun k ap fè vi kòmsi al nan pwogram, pa vle di l yon moun mal pou sa. Non, li gen dwa renmen plezi. E pou lapèn, lè w mennen Zuzu a premye fwa nan yon pwogram, li pa mande al lakay li. Se sa k fè m di se yon sisik li ye. Ann kontinye. Ok, la, medam, mesye, Adjey sot defini Barbie Zuzu, Barbie Dora. Bon, m tou konnen paske m pa t konnen. Nou rive nan dènye pati emisyon ki se aksyon e verite. Adjey pral poze l 2 kesyon la, l pral gen aksè pou l reponn yo ban mwen. M ap poze l yon kesyon, l ap di m verite, epi m ap fè l fè yon aksyon. Ok, medam, mesye? Ok, nou tounen aprè kout poz la pou nou fè dènye pati ki nan show a ki se aksyon e verite. Adjey, est-ce que vous êtes prêt? Oui, je suis prêt. Prêt, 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 prêt. Je suis prêt. Ok. Ou pral ban m verite paske se e kesyon pou verite a m ap poze w avan. Ok. Nan ki kondisyon ou chwazi patnè seksyèl ou ye? Nan ki? Repran pou mwen, repran pou mwen. Oubyen sou ki kritè ou chwazi patnè seksyèl ou ye? Sou ki kritè? Sou kalite moun ou ye. Sou kalite moun nan? Wi. Se yon verite kanmenm. Li pa yon verite? Yon verite. Ebyen sa m te vle, m te vle pou w ban m yon verite. Ou ban m yon verite kanmenm. Wi. Oh, men ou entèlijan, ou astucieux. Yeah. Kounye a la, nou pral pase nan pati aksyon an. Nou pral aple mademwazèl Dark Angel pou l vin pote ba yo bay mesye Adjey ou atis Adjey, m pa konnen. Le nom Hard J Homs Father. Hard J. Hard J pral fè chwa l pou kont li. Pou kont li, e pa mwen k ap fè chwa. Pou m fè chwa de kisa? Atann. Kèt! Ok, sèlman m di nou m p ap manje ze non. Oh oh, ou p ap manje ze. Gade, gade. Mwen k pou ouvri l? Oh, w ap ouvri l, ou menm k ap li l, ou menm k ap li l menm. W ap li, w ap li sa w pral fè a. Èske si, e si m fin li l epi tou mwen m tou sot disparèt nan show a? Oh, m t ap di, oh, l pa sèlman atis non, l gen pouvwa. Ah, e konsa? Kisa w wè? Fèy 10. Èske m ka fè 10? M ap just eseye, si m pa fè 10, se pa pwoblèm? M ka fè 2 tou. Ap w ap redi, ou ta pran mwatye a kanmenm. Bon, bon, ban m eseye non. Ah, m pa renmen fè bagay sa menm. Sa k fè m pa vle gwo nèg wi papa. Men tchip atis la mezanmi. Men li wi. Men bouch-up atis la. Sou konbyen w ye la? 5. Sou konbyen w ye? 5. Fò m di nou m pa twò spòtif. Li pa vle fin fè l. Paske m bwè anpil byè. M pa spòtif mezanmi. Men kanmenm li fè efò. Al nan gym nan gade, m bwè yon ti dlo epi tou m santi e nan sant sa yo l ap pase. M di coach la monchè ou konn sa k pase, e te dènye fwa nou pral nan gym, e dènye fwa nou pral, m ap vin nan gym nan paske m santi m bon konsa, m pa nan gym a moun, m santi m anfòm konsa, m pa nan gwo nèg. Ou pa nan gwo nèg la? Non, gwo nèg la pa twò bon pou mwen. M renmen gwosè a. Medam, mennaj ou renmen w konsa? Ou pa renmen m konsa? Non, mwen renmen w konsa e mennaj ou renmen w konsa tou, pa vre? Bon, sa m pa twò okouran. Èske e pa vre? M pa twò okouran de sa. Si l pa t renmen w konsa, l pa t ap avè w. Ok. Bon, se t on plezi pou nou, pou nou te ansanm avèk Adjey. E la, nou pral mete fen avèk, bon, m mèt di nou mete fen avèk show a, paske pou mwen, m te panse m te gon lòt bagay m ta pral fè. Tout le plaisir est pour moi, paske m kontan avèk on pakèt jèn k ap fè yon travay ki pozitif. Se tout on plezi pou mwen lè m wè nou vle sipòte sa k ap fèt la, nou vle sipòte jèn talan. Tout plezi a e pou mwen, so m kontan resevwa nou lakay mwen, sa fè m plezi. Le monde des arts lakay on atis tankou RJ on Father. Pa nenpòt RJ tou non. Ay. On gwo trapè. Ay. Men sèlman l pa konn fè push up. Ok, subscribe a channel la, Le monde des arts, epi tou swiv atis pa nou an ki se RJ on Father. Ah wè, nou tande, m pa bezwen ajoute, atis la gentan pale avè nou, depi nou renmen l, n ap obeyi. Rete branche, à la prochaine, ciao!